Bondye beni nou, zanmi YouTube mwen yo, mwen retounen avèk nou ankò jodi a. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus. Fò n di Bondye mèsi avan tout bagay. Seyè nou di w mèsi pou gras ou, pou sa w fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi pou zanmi YouTube sa yo ba nou a chak fwa nou gen yon medikaman li ka bon pou yo, nou pote l ba yo. Nou di w mèsi pou gras ou. Nan non Jezi pitit gason w nan. Nou tounen avèk ou ankò yon fwa. E avan tout bagay, mwen p ap manke di w sa, pataje mezanmi, enskri avèk chanèl la, pataje l e fè kòmantè. Jodi an men sa n pote pou ou an remèd natirèl pou gason ki pèdi apeti seksyèl yo. On senp bagay sèlman ke nou bezwen. Mezanmi nou konnen teknoloji ap avanse. Se anpil rechèch nou fè pou n kapab vin pote bagay sa yo pou ou. Se teknoloji a k ap avanse, ou ka pa gen tan pou fè rechèch, men nou menm nou pèdi tout tan nou pou nou fè rechèch pou ou, nou kapab ede w, ou menm ki malad, ou menm ki gen yon pwoblèm, e nou pèdi tan nou pou nou kapab fè rechèch sa, pou nou kapab pote medikaman sa yo pou ou. Tande yo avèk swen, aplike yo. Tout sa w ap fè, toujou mete Bondye premye ladan l, toujou priye sou tout sa w ap fè, e w ap jwenn bon rezilta. Pou gason ki pèdi apeti seksyèl yo, se yon senp bagay ki la ansanm avè w epi w pa konnen l. E madanm ka fè l pou mari l, moun nan tou l ka fè l pou kont li. Se chokola. Chokola. Paske lè w gen vitamin ke w manke, jis sa ka reprezante. W ap bouyi chokola, w ap fè chokola byen fò. Ou p ap met lèt ladan l non, w ap sikre l avèk sik wouj. Oubyen moun nan manje ti kal chokola anba dan l konsa. Chokola k gen gou amè a. Se pa chokola kokowa yo vann nan boutik non. Ti bagay ki plen sik ladan l nan non. Chokola peyi. Lè w kraze l anba dan w, ou jwenn ti gou amè a. Se li menm m ap pale w la, m byen esplike w li. W ap manje l. Kounye a madanm nan li menm ap bwè anpil ji zoranj. Madanm nan ka bwè chokola tou wi, men se mesye a k pou plis bwè chokola oubyen ke li manje, li kraze l anba dan li manje l konsa. Madanm nan menm ap bwè ji zoranj. Mezanmi, nou tande yon senp ti bagay ki enpòtan, ki ka kenbe yon fwaye, k ka ede yon fwaye. Sa sèlman m di w la la, ka kraze yon fwaye, ka mete yon po, ka mete yon, sa sèlman m di w lè mesye a pèdi apeti seksyèl li ka kraze yon fwaye, ka koz madanm nan dekouraje, ka koz gwo pwoblèm pete nan fwaye a. Bon, men jodi a, men m vini ansanm avèk yon rezilta pou ou, pou fwaye w. Ou menm ki te gen pwoblèm sa nan fwaye a, ou menm ki te gentan dekouraje, ou menm ki te gentan meprize mari w, achte ti chokola peyi a ba l manje, ou menm fò w bwè ji zoranj, paske se nou toulède, fò w bwè ji zoranj, epi tou ou ba li manje chokola oubyen ou fè chokola pou li menm. E aprè, ou konnen w fini, ou pa fini non. W ap fè ji grenadya pou li, pou eksite selil li yo. Bagay sa yo gen anpil pwoteyin ladan l, li gen vitamin E, li gen vitamin C, l ap ede l anpil. Ebyen se sa ke nou te pote pou ou jodi an. Pa ale, nou poko fini non. Nou poko fini.